Ça fait un bail depuis que je t'avais remarqué. Mon Dieu, mais quelle est cette charmante diva? Beauté surnaturelle, on dirait un ange égaré. T'es si waouh, si belle, si tendre. Pour te parler, je pouvais plus attendre. Je veux te dire à quel point tu m'obsèdes, baby. Car quand je te vois, je ne sens plus ma tête. Je suis comme un boussole qui ne dit plus le nord. Tu me lances un regard et mon cœur fait la fête. Je te désire encore et encore. Je pense à toi tout le temps, mais tu l'ignores pourtant. Quand tu souris, le temps s'arrête, baby. Plan Widiana kòmanse. Èske Chacha ap pran nan kou sa? Jan m konnen ke Jòj jalou, èske relasyon Chacha pral kraze akoz plan sa ke mari Widiana, mennaj Widiana vin kòmanse? Ya, kite kòmantè pa w pou di m kisa ou panse. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl mwen an, ou menm ki te deja abòne, e byenvini a ou menm ki pral fè sa kounya. Pa bliye al abòne avèk chanèl Christelle lan, paske se sou li ke w ap jwenn full epizòd lan. Nou te wè ke nan epizòd ki te pase a, kote Tamar te nan wout li, ebyen li te rankontre ansanm avèk mesye dam yo ki t ap soti lekòl ansanm. E nou wè ke Tama pa t pè, li pa t vire do l tounen, men li te kontinye mache, paske nou konnen li s on fanm ki toujou sou fè aksyon. Ebyen, Jòj te wè ke li ap vini, nou konnen ke Jòj gen on ti jan, on ti jan pè Tama, li te rale Chacha pou Chacha pa t frape ansanm avèk fanm nan. Ebyen, nou wè ke mesye dam yo, nou konnen ke Kat toujou sou fè aksyon tou, ebyen l te kòmanse tire kou sou fi an. Se menm kote an ke Angel te pran Tamar, li te rale Tamar, ebyen malgre sa nou wè ke jodi an Chacha pa t pè e Chacha te kontrekare ansanm avèk Tamar, Chacha te prè pou l te goumen byenke li konnen ke Tamar te ka bat li, men jodi an li te deside kale je l pou l te fè Tamar konnen ke Jòj se mari l e ke li ansanm avèk Jòj depi ke li piti e li p ap bay Tamar legen, li p ap dakò ke se Tamar ki pran mari l. E nan diskisyon konsa, nou wè ke Jòj te la ap gade, li t ap sipòte madanm ni ki se Chacha. Nou wè ke Jòj pa t vle Chacha goumen ansanm avèk Tamar. E Chacha li menm, li te prè pou l goumen. Li t ap joure, li t ap joure Tamar anpil. Chacha t ap joure Tamar anpil. E nou wè ke Tamar leve men l, li fout Chacha yon kalòt ke li pa gen dwa fè sa. Ebyen, lè l te fin fè sa, nou wè ke Chacha te vle remèt li. Jòj te parèt nan mitan pou l te separe medam yo e l te di Tamar, al fè wout ou. Ebyen, pandan l te di al fè wout ou, mesye dam yo te kontinye ap joure. Nou wè ke Kat pa t dakò sa e Kat te tonbe ap joure Tamar. Manman poun ta, nou konnen kisa sa vle di. Ebyen, nou wè ke Jòj t al mete Tama nan wout, nou wè Chacha te redi l, li te pran mari l nan men Tama, li te moutre Tama ke nèg sa se li menm ki kontwole l. Aprè, nou wè ke mennaj Widiana, o mari Widiana, te kanpe, ebyen se menm kote an, Tama te parèt sou li trè brital, te fè l konnen ke li lè li tan pou li kòmanse travay ke yo ba l fè an, paske li pa ka mache nan lari akoz li toujou jwenn ansanm avèk mesye dam yo e yo toujou vle goumen ansanm avèk li. Ebyen nou wè ti jenòm nan te di l, poze w, èske m ap travay ansanm avèk ou, kiyès ou ye? Ebyen li te kòmanse, Tamar te kòmanse fè ti nèg la konprann ke wi w ap travay ansanm avèk mwen paske w ap travay avèk mwen. Epi ti nèg la te fè l konnen ke non, mwen ap rann ou yon sèvis. Lè Tamar ke wè ti nèg la te kòmanse moute, li te oblije obeyi e li te di ti nèg la, antre nou, mwen dakò fè tout sa ke ou vle jis pou fè travay la. Se menm kote a Widiana t ap parèt. Ebyen Widiana te wè bagay sa. Nou konnen Widiana toujou detay nan tout feyton. Nou wè ke Widiana deside pou li vanje ansanm avèk. Tamar e li di, a bon, Tamar, si sa w fè, ou panse w ka pran nèg mwen, enbyen, m pral frape w kote ki pi pike a. Nou gentan atann ke Widiana pral nan mouda Jòj kounya. Widiana pral degaje l pou li pran Jòj nan men Tamar. Byen ke Tamar pa gen Jòj, men Widiana pral frape Tamar avèk Jòj. Nou wè ke Jòj li menm bò kote pa l te ap admire madanm ni e fè ti bo pou li. Mwen konnen nou tout lan konn fè bagay sa yo. Depi ke w renmen yon moun, moun nan pa la, li voye yon ti foto, ti foto an vrèman bèl e enteresan. W ap menm prè pou manje telefòn nan tèlman w ap anvi pou bò kote li e w ta renmen bo li. Ebyen se sa ki pase kote Jòj, Jòj te tèlman ap pran plezi nan foto mennaj li, nou te wè ke li t ap bo l. Ebyen li te rele sè li ki pa t la, ki fèt vini, pou li te ba l prensip zòn nan, pou li te ba l prensip sou jenòm yo, paske nou konnen ti mesye deyò yo, depi yo wè bèl tifi, yo toujou genyen pawòl. E Jòj te di sè a, se pa nou menm fi ki pwoblèm nan, men se mesye yo, y ap ba nou pawòl ke ou pa t atann, y ap fè nenpòt sa ke ou pa t atann, jis pou yo genyen w aprè pou yo ba w vag. Ebyen Jòj t ap bay sè li bon konsèy, men nou konnen ke jèn ti medam yo, lè yo anvi fè yon bagay, konsèy ou pa, y ap fè l e yo p ap pran l nan men w, y ap toujou moutre w wi mwen tande w, men aprè y ap bougonnen kanmenm paske se pa sa ke yo vle. Aprè nou te wè ke Jòj te di sè l lan pou l pa kite pèsòn moun rantre la, paske lè l pale de pèsòn moun, nou konnen ke Tamar ka vin la a nenpòt moman, e sè a e Jòj te di l, si Tamar parèt, ou mèt rele anmwe. Aprè li te mande l ti dlo e li te deplase. Nou wè Angel ansanm avèk Cyber ki t ap sòti lekòl, ebyen mesye yo t ap pale antre yo e t ap fè diskisyon antre yo. Nou konnen ke Cyber toujou renmen ri nan tout feyton ke li fè. Mwen vrèman apresye li nan tout feyton ke li ye. Li vrèman toujou mete plezi. Ebyen nou wè ke Angel t ap rakonte l ke Jòj entèdi li menm ansanm avèk Tamar wè, ansanm avèk Chacha wè. E Cyber te tonbe ri sou sa. Nou wè ke mesye yo te fin pale kont yo epi yo te deplase. Bò kote pa sè Jòj li menm, li t ap di, pou jan frè m Chacha, epi li panse li ka entèdi m fè tèl bagay, yo toujou di moun ki pa bon yo toujou jalou. Ebyen se konsa li te wè konsèy frè l t ap ba l yo, li twouve ke konsèy yo pa bon pou Jòj ki pral ba l jan de konsèy sa yo. Ebyen nou wè ke mari Widiana te nan wout pou li t al kòmanse misyon li ke Widiana te ba li e ke Tamar te pwopoze li pou li echanj li menm l ap ansanm avèk li, men fòk li regle misyon an. Bò kote Chacha, li pa t al lekòl paske li te genyen devwa pou li remèt, li pa t ko fini yo, li konnen ke pwofesè a pa t ap kite l rantre. Ebyen, nou wè ke li te rete lakay li. Se menm kote an, Kat te vini e Kat te di l pou ki rezon w pa vin lekòl. Kat te kòmanse rakonte l ke youn nan moun yo, li pa t wè yo lekòl la, se sèl li menm ki te lekòl lan. Ebyen, nou wè Chacha te di l te pran pou mari li, byen ke vrèman vre, Jòj pa t sòti, se avèk sè l li te ye. Ebyen, l te di ke Jòj pa t sòti e lòt mesye yo, li pa konnen kisa ki pase yo. Medam yo t ap pale e nou wè ke Chacha te di ke, te di Kat ke li chanje, li p ap pran sa nan men Tamar ankò. Li deside pran men l, li deside vanje, li deside sèvi ansanm avèk Tamar paske li pa Chacha ki te la yè ya. Ebyen nou wè ke Kat te vrèman kontan, li di wi, se de, se Chacha sa ke mwen t ap tann trè lontan. Nou wè ke mennaj Widiana te rantre nan kay la, nou konnen ke yo te ba l randevou, ebyen li vini avèk yon bagay, yon bagay kanmenm pou li te ka pase sou Chacha, li retire chèn ki nan kou l, li byen konnen ke se chèn li, li retire l jis pou l te ka pwouve Chacha ke li vin la paske li jwenn yon pyès yo tonbe. E nou wè ke ke. Kat te rive pou li te ale lakay li. E Chacha t al mete l deyò. Pandan Chacha rive deyò a, Chacha wè mesye a ap parèt. E li te mande kòman nèg sa fè la, ki jan de moun li ye, kòman èske baryè a te ouvè. Nou konnen ke Kat gen yon tanperaman ki waw, ki dirèk, enben Kat te tou di, non, sa se pa pou nou. E kòman w fè vin la? Kat nan tèt li, li mefye l de tout moun. Wi, ou sipoze konsa nan lavi. Ou pa bezwen konnen moun nan, ke li te bon moun e ke ou li te move moun, lè w fèt rankontre ansanm avèk li, pa ba li bèl dan, pa ba li bèl souri, se kale je w, moutre l ke si l vini pou mal, ou menm w ap resevwa l an mal tou. Ebyen, Kat te fin pale avèk mesye a, e li te ale, li te kite Chacha ansanm avèk li. Chacha te di jenòm nan ke non, se pa pou mwen menm, ni se pa pou mari m ke li ye. E se yon bagay fantezi, mwen kwè li pa menm genyen valè pou mwen oblije ap pran nimewo. Paske jenòm nan te mande pou l genyen nimewo l. Enben nou wè ke nan fen an li te dakò bay nimewo l. Kisa ki pral pase mezanmi? Jòj.